Bonsoir, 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 bonsoir. Comment allez-vous? Ah, e jodi a, nou pral fè yon ti pale ankò yon fwa. E sou fason menm lè difikilte yo la, menm lè echèk yo, nou dwe aprann viv ansanm avè yo. Pratikman, nou dwe aprann viv ansanm avèk echèk, men yo dwe konstitye yon sòt de sewòm. Yo dwe konstitye yon sòt de sewòm e sitou gaz, luil pou ranfòse detèminasyon nou, pou egalman pou ba nou bokou plis fòs e kouraj pou nou afwonte lavi a. Paske, m pa konnen, lòske yon moun ap obsève ozalantou de ou menm, kèlkeswa moun nan, w ap wè moun pratikman ki reyisi yo, se de moun ki fè eksperyans avèk anpil echèk. Se moun ki echwe anpil. Paske, ki meyè fason, daprè nou, moun aprann nan lavi? Se lòske w echwe. Lòske arenye ap fè kaj li, l ap fè pratikman espas pou l kapte ensèk, pou l kapte, pa egzanp, abèy, pou l kapte mouch. Men se tout yon pleyad de dechèk ke li ankese avan ke finalman li vin reyalize objektif li, li vin atenn objektif li. Donk, moun ki ap antreprann nan lavi, moun k ap pran inisyativ nan lavi, yo, inisyativ yo pou yo reyisi, se pa du jour au lendemain. E echèk, si w pè echèk, ou p ap janm reyisi pratikman. Paske lòske ou pè echèk, sa k pral pase? Ou p ap janm pran pyès inisyativ. Donk, lòske w pa janm pran pyès inisyativ, sa k pral pase tou? Se kòmsi w pratikman w kondane, wi. Ou kondane pou ke chak jou pou w leve, pou w gen yon djòb, ke yon djòb ou ka revoke a nenpòt ki moman ladan l, yon djòb ke si w malad ou fè yon mwa, 2 mwa, 3 mwa chita lakay ou, ou ka nan difikilte ekonomik total ou pasyèl. Donk, lòske w pran inisyativ, se youn nan meyè bagay ke w ka fè. E lòske echèk yo vin sou wout ou, pa janm dekouraje, toujou pran dispozisyon pou w avanse. Paske si w pa janm riske anyen, ou p ap janm gen anyen non. Si w pa janm pran okenn inisyativ, ou pa janm pran okenn inisyativ, ou pa janm fè okenn biznis, ou pa janm antreprann anyen nan lavi w, daprè ou menm, kisa w ap espere si w pa janm antreprann anyen? Pa egzanp, si ke w pa janm di, ok, m gen 40 an, men m ka toujou al lekòl, m ka atenn tèl objektif menm lè m atenn li a 50 an, 60 an. Paske m raple m kou m pral nan bakaloreya, m te gen yon dam ki te an bak 2 lè sa a, e pratikman madam nan te gen 52 zan, men l vini vrèman detèmine a objektif li, byenke m pa t gen nouvèl de li aprè egzamen an, men pa rapò avèk detèminasyon l, pa rapò avèk rèv li, gen dwa se yon rèv ke l te genyen depi lè l te tou piti. Pou l te tèmine etid segondè li. Donk, li pouswiv rèv li jiskaske l rive an tèminal, e m di w a 52 zan, e m nan konvèsasyon m ansanm avè l, byenke lè sa a telefòn pa t ko popilè ase, donk, nou pa t gentan echanje telefòn, men li gentan gen timoun li, pitit li, ki tèmine etid segondè yo. Donk, nou konprann, nou wè kontras lan. Donk, pitit li gentan tèmine etid segondè li, a linivèsite byen antandi, ou evantyèlman, epi li menm, E lè sa a, l ap prale nan bak 2. Donk, si l prale nan bak 2 a laj sa a, a 52 zan, jan m te di an, se paske li te gen yon rèv. Epi l pran inisyativ lan, menm lè gen difikilte, echèk, m pa konnen si l te ale youn, de, twa, kat fwa, m pa konnen. Men, imajine w, 52 zan, se pratikman anpil moun ap di a laj sa a, se pratikman laj retrèt, se pratikman kesyon si yo pa t ko konn anyen, yo p ap janm aprann anyen ankò. Oubyen, donk, yo dekouraje. Epi se lè sa a, dam nan menm wè, odela de tout difikilte, echèk ke l te rankontre o kou de egzistans li, men l wè a 52 zan, se la a pou l mete tout enèji l deyò pou ke l ka atenn yon objektif ke l te fikse. Donk, ann antann nou, yo souvan di ke Thomas Edison Pratikman, li te echwe, li te bouke echwe, men li pa t janm dekouraje, jiskaske li pèmèt ke nou gen, nou rezoud pwoblèm ekleraj lan. Dakò? Nou rezoud pwoblèm ekleraj lan, li ba nou lanp a enkandesans, n ap gade anpoul, oubyen limyè, jan anpil moun rele li. Men, li te bouke echwe. Li pa t echwe ni 50 fwa, ni 100 fwa, ni 200 fwa. Li te echwe anpil, anpil, anpil. Sepandan, li te gen yon objektif, li te gen yon rèv. E ansanm inisyativ sa yo ke l t ap pran an, se pou te ka atenn rèv sa yo ke l te echwe anpil, men l pa t janm dekouraje jiskaske li atenn objektif li. Donk, pa gen reyisit pou moun ki pa pèsiste. Pa gen, p ap gen reyisit pou moun ki echwe yon fwa, de fwa, epi ki rete avèk dekourajman yo, yo tou pa janm pran okenn inisyativ ankò, sa vle di ou echwe, ou echwe pou tout tan lè konsa. Men ou ka pran 10, 20, 30, 40 inisyativ epi sou 41èm nan, epi ou sòti tèt ou, ou pran deyò pou ou, epi tout moun ki te ka pwobableman kontan oubyen pa kontan, moun ki kontan yo, y ap bat bravo pou ou, moun ki pa kontan an yo, paske lè w reyisi e pa tout moun k ap kontan, dakò? Gen moun yo ka pran plezi pratikman, se lòske ou echwe epi pou yo ri w, pou yo di w gen foli. Men, a detèminasyon, lòske w ap reyisi, ou p ap reyisi pou moun. W ap reyisi pou tèt ou, epi nou ka di pratikman w ap reyisi pou fanmi w. Dans le cas contraire, pou lòt moun tou, ou ka di tou w ap reyisi pou moun ki renmen w. Ou menm ap reyisi pou moun ki pa renmen w. Nou ka di sa tou, paske reyisit ou kapab, ou kapab ede moun sa nenpòt ki moman, san w pa menm konn si l ap renmen w. Donk, pou mwen menm, m ap di nou ankò yon fwa, echèk dwe konstitye gaz pou nou met nan motè nou. Echèk dwe konstitye sewòm nan venn nou pou nou kontinye goumen pou nou atenn objektif nou, pou nou kapab reyalize rèv ki chè avèk nou. Nou gen dwa rèv nou, se pou nou vizite, se pou nou fè le tour du monde. Men, ann antann nou, ou ka gen 40 an, 50 an pou fè le tour du monde wi. Men piga w met nan tèt ou se yon bagay k ap enposib. Paske toutotan ke w poko mouri, depi w ap, depi w pran des initiatives, depi ou pran dispozisyon pou w avanse, odela de difikilte, odela dechèk, odela de dekourajman, paske nou konnen efò pa fasil. Men lesansyèl se toujou fè le nesesè pou ke ou ale odela, odela de fòs fizik ou, men fòs mantal ou se vrèman le pli enpòtan. Fòs mantal ou ekstrèmeman enpòtan, e de fèt, n ap ankouraje tout moun pa kite echèk, pa kite dekourajman mete w kouche, pa kite dekourajman fè w dezespere, pa kite echèk, n ap pale sitou de echèk, pa kite echèk rantre nan sèvo w, andikape sèvo w, andikape w menm fizikman, andikape w mantalman pou w pa janm avanse. Echèk lan ankò yn fwa dwe ba w fòs ak kouraj pou w konnen ke arenye an avan l konstitye kaj li, li echwe anpil, pou w konnen ke si ke nou ka gen ekleraj se gras a Thomas Edison ki te pran dispozisyon pou aksepte echèk li plis ke 100, plis ke 200, plis ke 300 fwa pou l ba nou lanp a enkandesans jodi an ki se anpoul. Sa nou rele limyè lan. Men tou, men tou youn nan bagay ki enpòtan, youn nan bagay ki enpòtan nan lavi, se pran dispozisyon pou kwape tout bagay sa yo, epi tout difikilte sa yo, tout echèk sa yo pou pa kite yo mete w kouche, epi pou goumen jiskaske ou rive satisfè bezwen w. Pòte byen, ke Bondye beni nou, e sitou pa bliye non, like paj lan, share paj lan, paske ti konsèy sa yo, se anpil, vrèman anpil moun ki ta renmen tande yo. Nou ankouraje w ankò yon fwa, semèn pwochèn si Dye ve, a 8 è, chak dimanch, a 8 è, Alix Arthur Gaillot ap toujou la pou akonpanye w, pou kapab pote ti konsèy sa yo pou ou, paske yo vrèman itil. Pa bliye like paj lan, like paj Alix Arthur Gaillot an, pou ke plis moun kapab touche de ti konsèy sa yo, epi si yo mete yo an pratik,